Hey, bonjou tout moun, se Douglas. Alò, nan videyo sa, m pral moutre w yon lòt sit ke w ka itilize pou fè logo pou biznis ou an. Nou te wè nan yon lòt videyo kòman w gen dwa itilize Canva pou fè logo pou biznis lan. Men m pral moutre w yon lòt sit ki lye avèk Shopify ke w ka itilize pou logo a. Li rele Artful. Donk, m ap klike la pou n ka byen wè li. Li rele Artful. Donk, w gen dwa klike lyen sa, artful.shopify.com. Ok, pou w ka ale sou li. Donk, premye sa n ap fè, n ap kòmanse la, get started. W ap chwazi kiyès nan domèn yo, m ap fè nenpòt pou ke videyo a ka ale vit, ok guys. Donk, m ap pran pa egzanp, mwen renmen gade kanmenm. M ap pran fashion pa egzanp. Ok, m fè next. M pran, ou pran nenpòt ki stil, ok. M pran pa egzanp, bold. M fè next. Epi yo di m ki non boutik la, pa egzanp, mwen mete Emma. Si w bezwen ba l yon slogan, konsa m di w lan, oubyen just do it, des trucs comme ça. Men pa pran just do it non, y a fè e Nike. Se jis yon egzanp mwen pran ansanm avè nou. Donk boutik lan rele Emma, m kite Emma, ok. Yo di m ki bò, pa egzanp, m pral itilize non an. Ben, èske w pral itilize sou yon store, nan yon boutik fizik, oubyen ki bò w pral fè. Donk ou chwazi kiyès ladan yo. Men mwen, mwen te online store, social media, e business card, tout bagay sa yo. Epi m fè next. Epi vwala, li ban m des exemples deja de logo ki gentan fèt, wè sa m di w lan. Donk, men menm si pa egzanp mwen di m ap chwazi celui-là, donk mwen pran li, non an la, ou gen dwa ankò chanje non an si w vle, ou gen dwa toujou mete yo. La, pa egzanp, li mande w pou chwazi kiyès nan fon yo ke w renmen. Si pa egzanp, m deside chanje, m pran celui-là. Li di m ki koulè m vle pou m bay, pa egzanp, m gen dwa di, ok, m ap pran celui-là. Li di m ki la, li te di ki background ke mwen vle ke logo a genyen, m di, ben, m ap pran celui-là, ok. Epi m fè next, dakò? Epi li di m logo a, m gen dwa download li. Epi, m annik rantre mail mwen la, pa egzanp, m gen dwa rantre mail pou, m te ka di boutik lan la, epi l ap voye l ban mwen dirèkteman, ok? Men kòman w gen dwa itilize Artful pou kreye logo pou boutik ou an. Mwen panse ke sa, mwen espere ke sa itil ou, pa bliye pataje li, epi klike sou lyen an si pa egzanp nou vle nou travay ansanm pou m kreye boutik pou ou, oubyen pou m kotche w pou m montre w kòman pou kreye boutik lan, klike sou lyen an pou pran randevou. E mwen di pa neglije tcheke m sou rezo sosyo epi mete an kòmantè tout kesyon ke n genyen, tout pwoblèm ke n ap rankontre. Mwen di nou a trè vit nan lòt videyo. Ale, tcha tcha guys.